konsa, m se pwofèt bèje modèn. Le Senyè di pou m di nou, Ayiti pral chanje. Paske se li k mete Joe Biden prezidan. E l di m fon sèman, si Joe Biden pa prezidan, ke 2 je nan tèt mwen pèdi. Se swa menm. Aswè a menm ke 2 je nan tèt mwen pèdi, ke m avèg. E l fè konnen ke kèlkeswa mannigèt Donald Trump ap mennen, li pa ka prezidan ankò ameriken. Li di m pou m fè lemonn konnen Joe Biden ap prezidan. E l di tout fwa Joe Biden pa prezidan, 2 je nan tèt mwen ap pèdi. A di m ap avèg. E l tou fè m di a pèp la, Jovenel Moïse ap fè 5 an. E tout fwa Jovenel Moïse pa fè 5 an, m ap pèdi 2 je nan tèt mwen, m ap avèg. Anj lan pale avè m, li di Ayiti pral chanje 2022. E l di Donald Trump p ap ka prezidan, se Joe Biden. E l fè m konnen ke, li di m, di yo, si Joe Biden pa prezidan ameriken, m ap pèdi 2 je. Men sa k fè l di, se Joe Biden k ap prezidan ameriken e Joe Biden ap fè 2 manda. Li di m, di lemond, si Joe Biden pa prezidan, Letènèl di, m p ap pwofèt ankò e 2 je m ap pete. Sa vle di fò Joe Biden prezidan e m di nou sa depi aswè a, si 2 je nan tèt mwen pa pete, konnen demen maten nou te mèt vote Joe Biden, l ap prezidan. Nou te mèt pa vote l, l ap prezidan paske Bondye mete l. E m ap fè nou konnen tou, Jovenel Moïse ap fè 5 an. Ke m mande Bondye 2 je nan tèt mwen pete, Jovenel Moïse ap fè 5 an. Ke m mande Bondye m pa pwofèt ankò, Jovenel ap fè 5 an. Ke m mande Bondye 2 je nan tèt mwen pete, Joe Biden ap prezidan. Ke m mande 2 je nan tèt mwen pete m avèg, Joe Biden ap prezidan. Joe Biden ap prezidan. Wi l ap prezidan. Si ke Joe Biden pa prezidan, konnen aswè m ap mouri. Mande an verite, an verite, sa m ap di la se vrè. Mwen deklare o non de Jezi ki kreye lèsyèl e latè. Mwen deklare o non de Jezi de Nazarèt, Joe Biden ap prezidan, Jovenel Moïse ap fè 5 an. E si tout fwa li pa ta prezidan, m ap mouri avèg, m ap mouri mal nan vi m. Ke Bondye beni w. Je suis un prophète de Dieu.